Dezyèm akò nou pral aprann se akò fa dyèz minè a. Fa dyèz minè gen ladan l, kòm ou kapab gade foto ki adwat mwen an, li gen fa dyèz, la, do dyèz. Ebyen, kòman yo fè fa dyèz minè, ki se dezyèm akò nan gam mi majè a? Ou pran premye dwèt ou a, ou mete l nan dezyèm kaz li, ou kouvri tout fil yo nèt. Epi ou pran kiyès ladan yo? Ou pran twazyèm dwèt la, ou mete l nan katriyèm kaz li e dezyèm fil, si w ap kòmanse konte pa anlè. Epi ou pran ti dwèt la, ou mete l anba l. Lè w jwe tout ansanm, li vin ba w fa dyèz minè. Ou wè akò sa, pou nòt yo ka byen sòti, fòk ou byen plake. Depi w pa byen plake, ou p ap tande anyen. Kisa m fè? A men sa m nèke glise desann. Ou di mwens m ka fè l youn pa youn. Anben sa se fa dyèz minè. Gade foto sa wi ki sou lamen dwat ou a. Si w pa ka byen wè dwèt mwen, gade foto a, jan m eksplike w li a. Akò sa se fa dyèz minè. Epi kòm ou gade foto a tou, w ap ka wè ki nòt, chak grenn nòt ki nan fa dyèz minè a.